Nan videyo jodi an, mwen pral montre nou kijan pou nou itilize yon zonyon pou nou kapab fè cheve nou pouse. Nou pral wè diferan fason ke nou kapab itilize li pou nou fè cheve nou pouse. Nou ap koupe zonyon an an de, mwen koupe l an de paske zonyon m nan vrèman gwo. Si w gen yon ti zonyon, ou kapab jis itilize l. Sa pral depann tou de ki kantite pwodui ke w vle kreye avèk zonyon ke w pral itilize a. Zonyon sa mwen gen fè tan nan frijidè lakay mwen, se pou sa nou wè l yon ti jan konsa. Menm lè zonyon an kòmanse gate, ou kapab itilize l nan cheve w olye ke w jete l, si w se yon moun ki pa konn plante zonyon. N ap retire po ki sou li an. Li enpòtan paske po sa pap janm fonn nan jan nou pral itilize l la, li pap sèvi nou de anyen. Lè w fin retire tout po a nan zonyon an, ou pral pase a ekstrè ji zonyon an. Mwen ap itilize aparèy sa, ki se yon aparèy ke mwen genyen pou m kapab ekstrè ji 100% pur de yon fwi. Si w pa gen aparèy sa, ou kapab itilize yon blender, mete yon ti kras dlo ladan l, ki pa twòp anpil, paske ou bezwen zonyon an 100% pur, san ke li pa genyen ni dlo, ni lwil ladan. Paske avèk yon sèl moso zonyon sa, ou pral fè plizyè pwodui. E pou li fonksyone, fòk li kapab 100% pur. Mwen ap jis ekstrè ji an ladan li. Pandan kèlke minit, aparèy la ap retire tout ji an 100% pur. Se li ke mwen pral itilize. Si w renmen videyo a, mete yon like, abòne avèk chanèl la pou w kapab resevwa yon mesaj a chak fwa mwen mete yon nouvo videyo. Aprè mwen fin retire ji an, mwen ap gen yon likid konsa ke mwen kapab itilize sou cheve m, nan rasin tèt mwen, mase li, kite l fon ti poze pandan 15 a 20 minit, aprè sa lave cheve m jan ke mwen konn fè sa nòmalman. Donk sa se yon premye fason ke w kapab itilize l an pre-pou, pou w kapab aktive pous cheve w. Dezyèm fason ke w kapab itilize l se kreye yon resèt ansanm avèk li. Nou pral kreye yon mask ki fasil pou kapab fèt. Mwen pran yon ze, sa se yon ze 100% natirèl ke poul lakay mwen bay. Mwen pral mete yon ti pati zonyon ladan li, ou kapab mete yon kiyè a soup konsa nan yon ze, pa mete twòp. Epi vwala, se li ke ou pral mase pandan, ou pral brase pou kapab melanje pandan kèlke minit. Aprè sa, ou pral aplike l nan cheve w, ou mete yon bonè plastik, ou kite l fè yon 30 minit poze. Aprè sa, ou lave cheve w jan ke ou konn abitye fè l nòmalman. Sa, se yon dezyèm fason ke ou kapab itilize l, yon premyè resèt ke ou kapab kreye ansanm avèk li. Si w vle tou, ou kapab ajoute yon ti lwil ladan li. Yon lwil ke cheve w renmen, yon lwil ki fè cheve w byen, yon lwil ke ou abitye avèk li, ke w renmen. Nan ka sa, mwen pral mete yon ti lwil de pepin rezen ladan li pou mwen kapab aktive pous cheve a yon ti kò plis, yon ti kras plis. Ou kapab mete lwil maskriti, nenpòt lòt lwil ke w renmen. Ou brase l, ou aplike l nan tèt ou, epi ou kite l poze. Aprè sa, ou lave cheve w jan ke ou konn abitye fè sa nòmalman, san okenn pwoblèm. Gen yon lòt fason ke ou kapab itilize zonyon nan tèt ou pou kapab fè cheve w pouse ki fasil tou. W ap bezwen yon resipyan. Aprè sa, ou pral itilize yon pomad, yon pomad ke w renmen. Pa egzanp la, m ap itilize pomad Moelle de Bœuf de Love Afro an, ki disponib sou website la. Nou pral reouvè website la. Pou le moman, nou yon ti jan fèmen li paske nou gen plizyè chanjman ke nou ap fè e nou gen anpil travay, nou pa gen tan pou nou kapab ship it, men nou pral reouvè website la. Donk, n ap toujou sou www.loveafrostore.com. Donk, mwen mete yon ti kantite pomad, aprè sa mwen mete yon ti kantite zonyon ke m ap brase, ke mwen pral itilize nan rasin cheve m pou m kapab mase rasin cheve m. Donk, w ap pase l tras pa tras nan rasin cheve w epi w mase po tèt ou. Sa ap ede cheve w pouse anpil tou. Ou kapab fonn li nan ben mari oubyen ou kapab jis brase l jiskaske l fonn. Lòt fason, twazyèm resèt, katriyèm fason ke w kapab itilize zonyon an, se mete yon lwil, ok, m ap itilize menm lwil la, lwil de pepin rezen, jis yon ti kiyè a kafe de zonyon, mwen brase l byen, epi se avèk li mwen pral penyen, sitou nan rasin tèt mwen, pou mwen kapab mase rasin tèt mwen. Vwala, se tout fason sa yo ke w kapab itilize yon zonyon. Bye, hasta luego!